Depi maten m pou kont mwen la, m pa konnen kote moun yo fè, kote moun yo pa fè mezanmi. Depi maten yo kite m la, menm televizyon an pa janm ouvè la, bagay sa pa janm ouvè. M te konn gade mesye a te konn swiv mwen la, m poko janm, tifi a nou bliye mete l, mete sou bagay m te konn gade a la, men m pa ka, m pa menm konn kòman pou m fè bagay sa. Pa! Wi, kiyès sa? Bon, pwòp pale w ap di pa gen moun la. E mwen, e pa yon moun m ye? Oh, m pa te wè w la non pitan m. Ou te la? Bon. M pa t la, e pa nan chanm nan m te ye la? Bon, m pa wè w la, m depi talè a m la, m pa janm wè ou ouvè yon bagay la pou mwen la pou m gade mesye a. Bon, m pa ka ouvè mesye a, ou di mesye a ap fè depale, ou wè mesye a tout kote. Bon, kote w vini non? Mwen m ap vini. M pral poze w kesyon la, m pa konn si w ap ka reponn mwen. Hein, kisa l ye pitan? Ou, nan tout jou sa ou gen isit la, ou pa ka di ou poko konn de mo anglè menm. Bon, ou la ou pa janm di m anyen. M pa janm di w anyen. Bon, m pa ka di w m pa konnen, ou poko konn de mo anglè menm. Kisa w konn nan anglè a menm? Kisa m konnen? Bon, se ou pou moutre m, ou pa ka di m kisa m konnen. Si w pa moutre m, kòman m ap fè konnen? Ok, bagay ki pi fasil, ou poko konn jou yo an anglè? Jou yo wi. Bon, kote m ka konnen tout jou sa yo, 9 jou, kote m ka konnen jou yo, si te Ayiti, m Ayiti m konnen se 7 jou, men kote m ka konnen 9 jou. 9 jou, e pa 9 jou yo ye non papa, 7 jou yo ye. 7 jou dans une semaine. 7 jou menm? Yeah. M panse se 9 jou wi. 9 jou, ok. M ap bay di yo avan pou w di m si gen 9 jou nan yo. M ap bay montre w wè, vin la, pou m montre w wè. Monday. Kòman w di? Monday. Monday. No, Monday. Oh, Monday. Ok, Tuesday. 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 Sa vle di Tuesday a, kisa ye? Sa vle di madi. Oh, madi. Monday la vle di lendi. Oh, Monday. Monday, Tuesday. Monday, Tuesday. Wednesday. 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 Ah. Ok, sa se mèkredi. Ok. Thursday. Thursday. W ap mete lang ou deyò, w ap di Thursday. Thursday. W ap fè m ri, papa. Thursday. Thursday. Ok, ou pa, bon, ou di mete lang mwen deyò. Ok, sa se jedi. Ok, vandredi a di Friday, men w ap fri, ou di Friday. Enben, free day. No, Friday. Fry. Friday. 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 Ok, nou kite sa la. Oh, Friday. Ok, Friday. Ok, pa gen pwoblèm. Oh. Saturday. Enben, Friday. Friday, pou nou pa nan Saturday. Sa, kisa? Saturday. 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 Ou di sa. E lòt de yo? Sunday. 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 Ah, sa se dimanch. Dimanch. Ok, ou di 9 day. Pa gen 9 jou. E jodi a? Jodi a pa yon jou, yo di w today, men li pa vle di se yon lòt jou li ye, non. Men si gen. Today se menm jou a yo di w. Tout day yo, today, today. Tout lòt yo. Men jodi a se youn non yo tou. Non, si yo di today, sa mean jodi a ka lendi, li ka madi, li ka mèkredi, li ka Monday, li ka Tuesday, li ka Wednesday. E si w di yè? Si w di, ok, yo di yesterday. Enben, se yon lòt jou li ye tou. Non. Sa vle di gen 9 jou. Non, li pa 9 jou. Ay, ay, ay. Yesterday, yesterday, sa mean yon jou ki te pase yè. Si yè te tankou jodi a, ok. Jodi a se Friday. Yesterday, sa mean yesterday te Thursday. Li pa yon lòt day. Oh. E menm jou Thursday a, li toujou Thursday. Today, ok, today is Friday. Ou deja di Friday, ou pa ka di today ankò. Enben, poukisa yo bezwen di today? Ah, men paske yo di today, paske today is, ok, si moun ap di today, pa bezwen di Friday. Ok, si Friday, ki l ap konte Friday. Friday pa ka di, oh, today is Friday. Si yo di, ok, today is Friday. Ok, si today is Friday, li pa ka today plis Friday. Enben, fò yo retire youn nan yo, yo pa ka pran toulède, non. Non, yo pa ka pran toulède, fò yo retire youn nan yo. Ok, ou di, men yo ta di, aujourd'hui est aujourd'hui est vendredi. Ok, si w di aujourd'hui est vendredi, ou pa ka di gen vandredi, gen aujourd'hui, non? Non, yo pa ka toulède, fò se yonn nan yo li ye. Ok, ou di aujourd'hui est vendredi. Jodi a se vandredi. Si yo di, ok, jodi a se vandredi. Ou pa ka di jodi a se yon jou, vandredi se yon jou. Non, se sèl, e toujou menm vandredi a ki jodi a se vandredi. Jodi a se vandredi, sa mean today is Friday. Today la pa yon lòt jou, se menm Friday la li ye. Li twò, li twò. Li pa ka konsa. Ah bon. Yo pa, yo fè erè. Ah. Yo fè erè. Yo fè erè, wi. Wi, yo fè erè. Yo pa ka, yo pa ka gen, yo pa ka gen tout jou sa yo. E sèl jou. Ou tande an kreyòl, an fransè di, an fransè, kòman yo di la? Il y a 7 jours dans une semaine. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Non, menm dimanch la pa bon tou non. Paske dimanch la, si gen lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi. Dimanch. Dimanch lan, li pa dimanch lan, li pa sipoze dimanch. Li sipoze manch di. Nou gen pou nou wè kay granmoun sa. Li sipoze manch di. Manch di li ye? Wi. Enben, m pa konnen manch di e dimanch yo di, li pa di manch di. E menm jan yo fè erè. Menm jan ameriken an fè erè nan jou yo, ayisyen yo tou, yo fè erè. Paske yo di dimanch. Yo di dimanch, yo pa t sipoze di dimanch. Se manch di. Enben ok. Mwen pa korije yo, men mwen m di w pa gen, today pa yon lòt jou. Today se toujou menm jou a. Yesterday e toujou yè. Se yè, lè w di yè, yesterday se yè. Jou ki te pase avan an. Granmoun sa papa, m ap gen boul avè w papa, m pa kapab avè w. Enben. Granmoun, avan pou granmoun sa pale anglè m ap fou. Granmoun nan di gen 9 jou nan semèn. M pa ka konprann granmoun sa papa. Ah, 9 jou dans une semaine, e 7 jou. Il y a 7 jours dans une semaine. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Kounye a li di m se manch di pou di. E ba manch di, m ap ba l di. Manch di. Manch rèd pito. Ala koze. Bon, pitan. M poko bwè anyen non. Sa w vle? Dlo, ji? Non. On ti lave bouch wi. Lave bouch? Ah, men dlo? Non, lave bouch, kòmsi m pa ka di lave je, paske m gentan lave je m deja. Lave bouch, men kisa l ye la? Oubyen on bagay pou souke nan bouch ou? Dlo pou souke, pa dlo pou souke nan bouch ou. Men e pa dlo non, pitan. On bagay la. Ki bagay ye la nan? Non, li vini nan boutèy. Nan boutèy, enben boutèy dlo. Alkòl? Non, m ta di w, m ta di w, m ta di w bidon dlo. Kounye a dè kleren ou ye la? Ou pa gen anyen la? M pa gen, m pa, isi a nou pa bwè kleren, e levanjil nou ye isi a, nou pa bwè kleren. Si w ap bwè dlo, bwè dlo. Ah, ebyen genlè m ap tounen lakay pitan m lan. Ou mèt ale, mwen m pa nan kleren bò isi a papa. M ap tounen lakay pitan m. Lave je, se a dlo lave je, pa lave je isi a. M te konn gade mesye a la, m pa wè ankò. Men kounye a m mande w yon ti bagay pou m fè sa, bon, ou pa gen. E dlo m gen, si w ap bwè dlo, m ap ba w dlo. Dlo oubyen ji m gen isi a, m pa gen anyen ankò. Ou pa vle dlo? Ou pa vle dlo? Sa w vle? Dlo. Ou pa vle ji? Sa w vle? Dlo, bagay la. Ah, men dlo! E pa dlo. Ou pa vle dlo? E pa dlo. Sa w vle? Dlo. Non, e pa dlo. Kleren. Wi, bagay sa. Pa gen bagay sa, li pa menm bon pou ou. Ou tou fè tansyon, ou fè sik. Bagay sa pa bon pou ou. Pa gen bagay sa bò isi a. Ale mwen kay lòt pito la, pa gen bò isi a. Ou tou pa ka mache, ou tou rèd, ou bezwen bay bwè bwè. Bon, si w sou, kouman w fè mache? Ou bay tonbe. Pa la m ap rete, m pa wè ken kote non. Ken kote, w ap, mwen mache, ou pa ka mache sou baton an, bon, bay pou bwè pou ay sou.